Ann pa fè ipokrizi, kiyès ki pa fè bagay? Byen ke genyen ki legal, genyen ki ilegal. Pandan tout mwa pase la yo, mwen sou TikTok, mwen remake ke gen yon epidemi videyo jèn fi k ap pede pran lari. Men grenn bagay ke m konstate nan videyo demwazèl ki pran lari an ki se Sè Belony, gen yon bagay yo di, videyo sè legliz la pran lari. E se sa k fè videyo pa l la vin parèt plis viral paske se sè legliz la. Jan m sot di l, sosyete a konnen legliz dwe pwòp. E sa fè lè w fè yon bagay, yo kouri di w, m te kwè legliz ou ye. Avèk tout fòs e vigè, mwen kondane zèv ki pase a. E mwen menm pèsonèlman, m pa ka jete demwazèl la. Qui suis-je? Nou tout k ap swiv mwen depi lontan, nou konnen jan ke m rayi peche, jan ke m toujou ap denonse dè choz. E se youn nan rezon ki fè m pran pozisyon pou jenès la. Men sepandan, konbyen nan nou ki legliz, ki gen rankin, ki pa janm padone, ki gen mansonj, ki gen jalouzi, k ap fè tripotay, yo diferan de fònikasyon? Ey, reveye w! Konbyen nan nou tou ki nan salte, men ki pa filme? Men nou bliye si syèl la tou gen kamera pa l. M ta lapide sè Rose. Men m sonje yon lè, yo te kenbe yon fanm an flagrant délit d'adultère. Yo pote l bay Jezi, yo di Jezi men entèl nou kenbe nan adiltè. Flagrant délit vle di ke ou pa ka plede. Yo kenbe w an aksyon. Si lontan te gen teknoloji, te gen telefòn pou te filme, an verite, foto ak videyo dam nan t ap gentan viral, tout blogè t ap gentan poste. Pandan y ap akize dam nan, Jezi ap ekri atè a. Se jis pou l te kapab fè nou sonje ke nou tout se pousyè, ke nou tout gen feblès, men nou pa sipoze rete ladan l. Jezi te di ke moun ki pa janm peche a voye premye wòch la. Pèp la te sòti tou wont. Yo kite dam nan avèk Jezi. E Jezi te di, ale pa peche ankò. Mwen menm, m plis ke Jezi? Yo kenbe l an flagrant délit d'adultère, sa vle di li pase nan ak seksyèl avèk moun marye. So, mwen menm pèsonèlman, li se yon jèn de 21 an, m ap pran l, m ap tou di l li pral nan lanfè, li detwi non. Sè Rose, si w ap gade videyo sa, m ap di w ke pare w pou peye konsekans yo, espirityèlman, sosyalman e menm santimantalman. Men, Bondye, li gen gras li k disponib pou ou. Mwen renmen w, men e mwens ke jan Jezi renmen w lan. Kèlkeswa le péché, le sang de Christ l'efface. Lave figi w, mete fanm sou ou, peye po kase yo, avanse, paske Bondye kite pi gran choz pou ou. M ap kenbe w nan priyè m, paske legliz se lame, depi yon sòlda tonbe, nou tou rale zam nou, nou fin tire sou li, nou pete fyèl li.